M ap poze kesyon, w ap reponn. Kisa ki espesyal nan ou pou fè moun ki bò kote w la konnen ke se yon chans li genyen, li twouve l bò kote w nan moman sa a? Kisa ki espesyal nan ou, ki fè valè w, ki fè diferans antre ou menm ak lòt moun? Ki kalite sèvis ou bay moun ki nan anviwònman w pou fè valè peyi w? Chak aksyon w ap poze, se sou sa y ap baze pou yo dekri istwa peyi w. Zak w ap poze yo, se yo ki istwa peyi w. Ki kalite moun ou ye, kijan w kontribye nan pwodui bon kalite pou fè valè peyi w. Nan minit sa a n ap pale la, ou s on fanm, ou s on gason, ou nan yon relasyon, ki kalite ke ou envesti nan relasyon an pou fè diferans antre ou menm ak yon lòt moun? Moun sa ki nan vi w la, si w pa la, si w pa ta la, kisa l ap pèdi? Moun ou nan relasyon avèk li a, si w pa ta la, kisa w ap kite ki pou fè yon enpak nan vi moun sa, pou moun sa sonje w? Se de menm kon touris k ap vizite peyi w, kijan w pare w pou w make pasaj touris sa a nan anviwònman w nan minit l ap pase bò kote w? Piske vizit touris la pral fè pati de istwa peyi w. Istwa peyi a depann de kalite sèvis nou youn ap bay lòt. Valè nou depann de pwodui de bon kalite nou mete sou mache a. Se chak fwa w pwodui de bagay de kalite, men moun k ap itilize pwodui sa fè referans ak peyi a. Nan ki nivo ou prè pou w kontribye nan kreye yon lòt paj istwa pou w kite pou jenerasyon k ap vini yo? Non pa m se Figaro Gaston.